Repanti, konvèti vle di kisa? Repanti, konvèti vle di tounen vin jwenn Bondye. Vini jwenn Bondye, repanti. Se kite tout vye mès, kite tout vye defo, kite tout vye abominasyon w yo, kite tout vye, hein, kite tout vye mès ou yo, kite sèvi zidòl, kite peche, kite tout vye dezi lachè ou te konn ap kite mennen w yo. Se kite tout sa ki pa bon. Se kite tout peche, kite ipokrizi, kite jalouzi, kite ògèy, kite rankin, kite vye move mès, imoralite w yo, kite tout vye bagay sa yo epi tounen vin jwenn Bondye. Se sa ki repanti. Repanti, se renonse tout sa ki pa bon ki te nan lavi w, ou rejte yo, voye yo jete, epi w di Kris men mwen. Fè sa w vle avè mwen. Ou se pòtye a mwen, m se ajil la. Transfòme m. Fè sa w vle avèk mwen. Kondwi mwen. Mennen m jan ou vle. Hein? Se kite fònikasyon, kite adiltè, kite sèvi zidòl, kite majisyen, kite wougatè, kite tout vye bagay sa yo nan mache lakay ougan, fè ougan, fè kwè nan lòm parèy nou olye ke nou kwè nan Bondye. Se renonse, se kite tout vye bagay sa yo. Se renonse avèk tout sa ki bon. Repanti, konvèti, tounen vin jwenn Bondye. Wi. Repanti, konvèti, tounen vin jwenn Kris. Pa gen pi bon, pi meyè fason ke w kapab viv nan lapè, ou kapab viv nan kè poze, ou kapab viv nan lajistis, ke lè ou fè lapè avèk Kris, ke lè ou menm konsyans pa w an pè, ke lè ou renonse vrèman, ou konnen ou depoze tout chay ki te sou do w, kounye a ou pa gen chay ki sou do w ankò, chay sèlman ou konnen ki sou do w, se tann w ap tann Jezikri vin chèche w. Hein? Nou wè nan Pòl, nan Pòl chapitre 4, ki di konsa ke, Pòl chapitre 4 vèsè 2, ki di konsa, Prêche la parole ainsi sans toute occasion favorable ou non, reprend, censure, exhorte avec toute douceur et en instruisant. Car il viendra un jour, car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Repanti, tounen vin jwenn Kris. Gen yon lè k ap rive, w ap wè nou menm lòm, li deja rive, nou pa vle tande laverite. Nou pa vle tande verite a. Nou pa vle tande sa ki reyèl la. Men nou pito kite fo doktè yo, nou pito kite yo anseye nou fos doktrin, nou pito kite yo anseye nou bagay ki pa menm ekri nan Labib, nou pito kite yo anseye nou, anseye nou vye bagay ki pa ka itil nou, men yo zonbifye nou, yo blasfème nou, yo fè nou kwè. Epi nou menm vre ki pa menm gen tèt, ki san tèt, nou menm vrèman ki fèb, ki pa gen fòs kote, nou pa gen ankenn anyen, nou pa gen kenn kouvèti, epi nou kite yo pran nou, yo dirije nou, yo mennen nou, yo kondwi nou nan vye salte, nan vye bagay ki pa bon. Donk nou bezwen repanti. Repanti se kite tout bagay ki pa bon. Pandan ke w ap di Bondye, m vle kite sa, m vle renonse, di Bondye tanpri m vle fè, m vle swiv ou. Hein, konvèti. Bondye m vle swiv ou. Mande Bondye padon pou peche w yo. Di Bondye ke w regrèt ke w te peche. Mwen menm m konn ap di Bondye m regrèt ke m peche. Se pa envante m konn ap envante l. Se pa yon koze m konn ap chèche tande moun ap repete m ap repete l. Men m pechè! M se pechè, m rekonèt ke m se pechè. M rekonèt ke m fè peche, m fè sa ki mal nan je Bondye. Menm jan David li menm li te kanpe apre l te fin peche pou l nan Sòm 51, pou l di Bondye netwaye l, lave l de tout inikite. Hein? David t ap di Bondye netwaye l, lave li de tout inikite l yo, l konnen l peche, li konnen l fè sa ki mal nan je Bondye. Li konnen l fè sa ki mal nan je Bondye. Li t ap mande Bondye padon. David di, O Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant toi. Est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence. David di, di Bondye, m fè sa ki mal nan je w, m peche, m regrèt. Hein? Pardon. Li regrèt ke l te fè peche, li regrèt li fè sa ki mal, li regrèt ke l ofanse Bondye, l mande Bondye padon pou peche l yo. Ou menm ou bezwen mande Bondye padon pou peche w yo, ou bezwen repanti, konvèti pou peche w yo kapab jwenn padon. Ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Ou bezwen vini. Jezikri pa t mouri anven pou ou. Jezikri mouri pou ou, pou l kapab mete w an rekonsilyasyon avèk Bondye. Ebyen, pa kite opòtinite sa ale, piga w pèdi opòtinite sa. Pa pèdi sa, se pou vini, vin jwenn Bondye, epi pou ke w kapab viv privilèj sa. Lanmò sa Jezikri te pran, l te bay lavi l pou ou, san l ki te koule sou lakwa pou ou a, pou w kapab montre l kòman ke w rekonesan, se pou w tounen vin jwenn Bondye, repanti, konvèti, tounen vin jwenn Bondye. Ke Bondye beni w, rete fèm nan Jezikri. Priye, veye, priye, veye, paske nou pa konnen kilè mèt kay la gen pou l retounen, nou pa konn kilè Jezikri ap retounen, men priye, veye pou ke nou pa tonbe nan tantasyon lòm, pou ke nou pa tonbe anba men enmi an, repanti, konvèti, repanti, konvèti. Bondye renmen w, gras Bondye kouvri w, Bondye beni w.